fè yo konnen mesaj mwen te ba ou pou yo a. E Jonas sa a, otè liv sa a, se Jonas menm ki otè li. Tèm li se L'étendue de la miséricorde salvatrice de Dieu. Papa Jonas te rele Amitayi. Amitayi sinifi lanj de transpò, daprè 2 Wa 4, vèsè 25. Dat liv sa a te envante se lane 760. Jonas te fèt nan yon vil yo rele Galile. Dat liv la se 760, Jonas te fèt nan yon vil yo rele Galile. Vil sa a sitiye 3 a 5 kilomèt onò de menm vil la, Galile. Wa Niniv la te rele Edad Nirari 3. Nan lane wa sa a t ap dirije, se te lane 810 rive 783. Te gen yon lòt wa ki te vin ap dirije apre wa Edad Nirari 3. Se te wa Asoudan 3. Li te dirije de 783 pou rive 755 apre avan Jezi Kris. Vil Niniv lan te sitiye Vil la te sitiye 800 kilomèt onò Galile. Gen twa rezon Jonas te ekri liv la. Premye rezon, pou demontre Izrayèl gras Bondye. Dezyèmman, pou fè yon esperyans avèk Jonas. E twazyèmman, pou raple Izrayèl peche yo. Pa bliye non Jonas la sinifi pijon. E pijon sinifi mesaje de Dye. Bondye beni w. Daprè vèsè nou sot li, e li enspire nou yon tèm. Tèm sa a ki se Tande la voix de Dieu et tout glwa se pou li. An nou di sa, tande la voix de Dieu et tout glwa se pou li. E lekti a di w, Leve non, ale lavil Niniv, gwo kapital la, fè yo konnen mesaj mwen te ba ou pou yo a. Nou wè Letènèl adrese avèk pwofèt Jonas, li di l, Ale lavil Niniv, fè yo konnen mesaj mwen te ba w pou yo a. Jonas menm te fè lide pa li, li te pran wout Tasis pou li. Se pa ou non pran Tasis. Se yon peyi n ap pale. E li te fè wout Tasis pou li. Ebyen, lè l te rive obou de wout sou lanmè a, yon van te pete. Epi van sa a, maren yo pa t gen kontwòl ki sa k t ap pase. Men, se bato Letènèl la menm, yon bato espesyal pa li a ki t ap transmèt Jonas a Niniv, ki te disponib nan moman van, ebyen, maren yo ki pa t konprann sa k t ap pase, maren Tasis yo, yo lage Jonas nan lanmè, epi Jonas menm al dispoze l nan bato Letènèl la pou transmèt li Niniv. Lè nou ap reflechi, sa k fè nou di bato? Bib la di nou yo nan vant pwason. Men kalkile w, yon pwason kon li vale w pou w fè 3 jou ou pa manje, ou pa bwè. Nou wè sa difisil. Se sa k fè nou eseye trete l kòm yon bato espesyal ke Bondye te voye pran Jonas pou l te transmèt li Niniv, paske pa bliye, otè a di w, Dye p ap fè nou aji kont volonte nou, men l ap fè nou byen dispoze. Bondye beni w wi. Pwoblèm m gen avèk entansyon Jonas, e jiska jounen jodi a, anpil fwa nou ta renmen lè nou fè yon bagay, Oubyen lè nou di yon bagay, sa nou di a, vle ou pa, fòk li reyalize pou nou ka jwenn glwa. Men pa bliye, glwa pa pou nou. Lè nou gade nan chapit 4 la, li gen yon tit sou chapit 4 la ki di, Jonas fache, Bondye reponn li. Lè Jonas rive Niniv, nan yon peyi etranje, a tout perèz nan remontaj nou yo fè, nou wè l ap mache, l ap di, e nan 40 jou, vil sa a ap detwi. Genyen moun ki t ap fawouche Jonas. Gen youn ki t ap di se Ebre, gade yon Ebre, gade, gade longè bab li, paske ou konnen chak nasyon gen yon ti diferans ke yon lòt nasyon. Gen moun li pase, pandan l ap pale, y ap voye je gade l, yo pa okipe l. Men pandan mesaj la vin rive nan zòrèy wa Niniv la, ki se Edad-Merari 3, Edad-Merari pase yon dekrè, li di tout pèp la, Mete manje devan bèt yo an kantite, nou pral fè 3 jou jèn pou wè si Bondye ta gen konpasyon pou nou. Men sa k vin pase la a. 3 jou jèn, Jonas menm ap preche, apre 40 jou, vil la ap detwi. Lè 40 jou sa a pral rive, Jonas pran yon pye mòn pou li, menm ke li konnen, paske l konnen Dye se yon Dye de gras, se yon Dye de konpasyon, se yon Dye de bonte, men li rete kwè, vi ke Dye voye l al preche pèp la, li rete kwè sa ap fèt kanmenm. Lè Jonas pran pye mòn nan pou li, li fè yon ti twonèl sou pye mòn nan, epi l ap gade ki sa k pral pase vil la. Men, pa bliye, pèp la vin pran imilite yo, yo desann ajenou, yo ap priye diran 3 jou. Se poutèt sa, nasyon dominiken an, yo gen yon ti parabòl yo toujou ap di, Dios tardar, pero no olvidar. M pa tèlman renmen l. Ou konn pouki m pa tèlman renmen l? Yo te vle di yo di w Dye tade, men l pa bliye. Dye tade nan sa pou l tade. Men si Dye vle fè yon bagay alenstan l ap fè l. Kote nou ka di w nou gen de egzanp. Nou ka di w si Dye fè yon bagay, vle fè yon bagay alenstan l ap fè l. Lè l te pran pwofèt Esayi, li te voye l kay wa Ezekyas. Lè l te rive kay wa Ezekyas ki te malad, li te di wa Ezekyas, Mete lòd nan zafè w, ou pral mouri. Lè wa Ezekyas tande nouvèl la, li bay fas li dèyè kabann nan. Lè Ezayi wè sa, li sòti. An sòtan Ezayi nan pòt la, li pa t ko menm kite lakou a, gon vwa ki di l, Retounen. Al di wa Ezekyas, mwen tande priyè li, m ajoute 15 lane sou laj li ankò. Konbyen tan l te pran? Bon, pou mwen menm, li pa t pran 2 minit. Li pa t pran 2 minit, li pa t pran 2 jou, li pa t pran 2 mwa, li pa t pran yon ane. Non, an menm tan l fè priyè a, Dye tande. Ebyen, lè Jonas rive nan tèt mòn nan, li fè yon ti twonèl pou l pare tèt li lè a cho. Epi li anba ti twonèl la, y ap gade kilè pou vil la pran dife paske li anonse sa l anonse a li sipoze rive, men l bliye si pèp la te pran jenou yo. Se poutèt sa nou menm kretyen m ap di nou, pa janm bliye priye paske lapriyè gen pwoteksyon, gen viktwa. Vye bon m pa konn pou nou menm, pandan jèn nan kòmanse la m wè gon yon chanjman total k ap avanse pou nou. Pa bliye priye, ankouraje nan jèn nan kretyen. Priyè a enpòtan. Ebyen, lè Jonas wè 40 jou sa rive, vil la pa detwi. Lè w li chapit 4 la nan liv Jonas la, w ap wè sa. Jonas fache total. Jonas di, pito Bondye te tou detwi l kont fini, paske se poutèt sa li pa t vle vini an, paske li konnen Dye se yon Dye konpasyon, se yon Dye de mizèrikòd. Men, sa fè m santi Jonas te bezwen yon glwa. Glwa Bondye a li te bezwen l, paske si vil sa a te detwi, bon, li t ap yon dye de. Li t ap santi l se yon dye de. Men Dye gen konpasyon. Sa nou vle fè w santi aswè a, Bondye itilize moun li vle. Keseswa eta w, moun k ap fè w pwòp nèt la se sèlman Letènèl dèzame. Lè n ap li, gen de wa ki fè de deklarasyon. Daprè sa Bib la di nou, wa sa yo, se pa t wa k t ap sèvi Bondye yo te ye. Pandan wa Nebikadneza pran Chadrak, Mechak, Abèdnego, li voye yo nan founèz, li fè chèf yo voye yo nan founèz la. Epi, lè l te panse nèg yo te fin boule, epi gon bagay ki pike l, li leve voup, se konsa Bib la di nou, nou di l konsa tou, li leve voup, li ale gade nan founèz la, lè l voye je l, li wè kat moun nan fou a. Lè l voye je l, li wè kat mesye yo, li di, li rele chèf ansanm avèk li yo, li di, Men se pa t twa moun m te fè nou mare voye nan founèz la? Nan Dànyèl 3 vèsè 28 la, vèsè 24, 25, li di, Men, m wè fò ta di se kat moun m wè k ap mache nan dife a. Men, nan vèsè 28 la, li di, Men, katriyèm nan m wè l sanble yon pitit Bondye. Lè sa a, li voye rele mesye yo. Li voye rele mesye yo. Li di, Yon moun ki va pale Bondye Chadrak, Mechak, Abèdnego a mal, se pou yo depatcha l. Nou konn sa ke vle di depatcha? Rache l, depatcha moun sa a. E se yon moun ki pa t konn Bondye, men li wè mèvèy Bondye fè a, li tou fè pwononsiyasyon an. Lòt wa se wa Dariyis. Yo fè yon konplo sou Dànyèl, vi ke Dànyèl ap priye twa fwa pa jou. Gon entansyon ki vin fèt sou Dànyèl, chèf yo vin mennen yon pretansyon sou Dànyèl, men ak pretansyon an yo pa jwenn anyen. pou yo akize Danyèl, yo di, yo mete veye Danyèl. Lè yo mete veye Danyèl, kisa yo jwenn pou yo akize Danyèl? Yo wè chak maten, chak midi, chak swa, Danyèl ap priye Bondye. Yo ale, yo jwenn wa a, yo di pou wa a pouse yon dekrè pou pyès moun, keseswa moun ou te ye a, pou pa priye lòt bondye, pou fè yon wa ap priye sèlman estati wa a fè fè a. Kè mesye yo gen pwoblèm. Yo kontinye ap veye Danyèl. Yo wè Danyèl pa janm sispann lapriyè. Yo ale yo di wa a, Monchè, Danyèl, Ebre, ou bay lòd la devan Ebre a, men li pa obsève non, paske li toujou ap priye lòt Bondye. Nou toujou jwenn li ap lapriyè. E wa Dariyis voye chache Danyèl. Li di Danyèl, E gon lòd mwen siyen dèyè l, ke n ap fè yon mwa nou p ap priye lòt bondye. Yon moun ki priye lòt bondye, n ap lage w nan fòs lyon an. Danyèl pa t okipe wa a, li te kontinye priye. Ebyen, mesye yo ki gen pretansyon kont Danyèl poutèt tout sa Danyèl fè nan palè wa a soti byen, ebyen, yo voye chache Danyèl. Lè Danyèl vini, wa a fè yon pwononsyasyon. Pou m ka demoutre w Bondye itilize moun li vle wi. Wa a fè yon pwononsyasyon sou Danyèl. Li di Danyèl, e nan tou sa yo pral lage Danyèl la, nenpòt sa y ap lage bay lyon sa yo nan tou a, bagay sa pa gen chans rive atè. Nenpòt sa l te ye a, se nan bouch yo pou tonbe. Ebyen, wa Dariyis di Danyèl, Mwen espere Dye sa a w ap sèvi maten, midi, swa san desanpare a, li menm l a delivre w anba grif lyon yo. Epi, mesye yo ak gwo pretansyon yo, ak gwo kè yo, te vle di tout Danyèl, jan Bondye itilize Danyèl, y ap travay nan palè wa a, pa gen youn nan mesye yo ki ka travay konsa, yo vin gen Danyèl yon pretansyon. Ebyen, yo pran Danyèl, yo lage l nan fòs lyon an. Ebyen, mwen te kwè avèk Dye devan, avèk pwononsyasyon wa Dariyis la, lyon yo pa t fè Danyèl anyen. Lè Danyèl rive nan o dènye bout, lyon yo sèvi Danyèl kabann. Danyèl pase yon nwit nan twou lyon an. Lè bajou kase, wa a kouri, sitèlman Danyèl se yon nèg ki te fè afè l byen, wa a malgre se yon lòd li te siyen dèyè l, nan lè sa, nan epòk sa, depi wa a te siyen yon dekrè daprè peyi Pès e peyi Mèd, Jan l ye l ye fò l akonpli. Li te oblije kite Danyèl ki lage mesye, lèse Danyèl bay mesye yo pou lage l nan fòs lyon an. Ebyen, lè wa a leve nan maten, l kouri, l ale. Li di, Danyèl, sèvitè Bondye a, èske w la? Danyèl reponn nan tou a, Mon wa, mwen la. Ou pa bezwen fè kè w sote. Sentespri kouche menm kote avè m. Bondye beni w wi. Danyèl pa gen anyen. Li di, lyon yo pa t rive vare sou ou? Li di, non, okontrè, lyon yo te sèvi m kabann. Bondye beni w wi. Kretyen, mwen menm avè w jodi a, an nou sèvi Bondye sa a tout bon non. An nou pran yon vrè desizyon. An nou pale de Dye sa a non. An nou pran yon nouvèl desizyon pou nou pale de Dye sa a. E, si nou pa vle pale, Bèt yo ap pale pou nou. Si nou pa vle pale, wòch yo ap pale pou nou. Si nou pa vle pale, pyebwa yo ap pale pou nou. Paske m resevwa nan notis yè yon kòk pale Los Alcarrizos, li di Cristo viene! M gen mesaj la la jiskalè e m gen videyo a. Cristo viene! On kòk! E nou menm, sa k pral pase nou? Valè imen Bondye mete pou pale pawòl la, pou kounye a se kòk ki bat zèl li epi di Cristo viene! Bò kote sè Jacelle wi sa pase, nou pa konn si pran nouvèl la Los Alcarrizos. Bagay la nan notis nan kanal 11, nou kwè li ka on bon pwen verite. On kòk ki pale, Cristo viene. E nou menm ki gen lapawòl, youn ka tande lòt, nou ka pale espanyòl, bon, e gen moun ki pale anglè, gen, bon, nou pale plizyè ti lang, nou ka di yon moun Bondye beni l, ke Bondye ap vini, Bondye renmen w. Kisa n ap fè? An nou pran tout reskonsablite nou. Ou ka yon Jonas demen si Dye ve. Ou ka yon Abraram, ou ka youn nan pami lè ki te fèt pami tankou ewo lontan yo, ansyen zansèt yo, ki t ap fè gwo mèvèy. An nou pran reskonsablite nou. Jonas fache. Jonas te vle sa l te di a, se sa k te pou rive. Men pa bliye, tout glwa se pou Bondye. Pandan Jonas sou tèt mòn nan, anba ti tonèl la, chalè ap manje misye. Nan yon sèl nwit, Bondye fè yon ti pye masketi leve sou tèt Jonas. Ti pye masketi a grandi, dèle pou solèy pwente nan maten, ti pye masketi a pase nan tèt misye, ti lonbray la bat misye, misye kontan. Epi pandan solèy ap leve la, ti pye masketi a fennen, yon mawoka vini pike ti pye masketi a. Jonas tounen an kòlè ankò. Gon vwa pale a Jonas, li di, Jonas! Poutèt ki rezon ou fache konsa a? Li di, Gade jan chalè ap tiye m, yon ti pyebwa ki leve nan tèt mwen la, men ti pyebwa a mouri. Li di Jonas, Yon ti pyebwa, ou pa konn lè l, ou pa konn kiyès ki grandi l, nan yon sèl nwit li grandi, gade jan ou fache pou li, e pou mwen te dakò pou m te detwi yon vil ki avèk omwen de 120 000 timoun nan vil la. Lè y pale de timoun nan, se pa ti bebe sa yo non. Anpil nou la ki gen krentif pou Bondye, se timoun nou ye, nou konn sa. Se pa de timoun piti y ap pale vre non. Non, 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 non. Tout moun ki gen krentif pou timoun, pou Bondye, ou se timoun pou Bondye, ou se esklav de Dye. Li ka itilize w menm jan l te itilize keseswa pwofèt li te ye a, keseswa sèvitè l te ye a. Ebyen, mwen menm avèk ou aswè a, ann nou gad devan. Konsèy m ta ba ou, ankouraje m. Mwen menm m ap ankouraje w. Ann nou gade devan. Pa nan di, a, monchè, m fèt nan levanjil oubyen m gen twòp tan nan levanjil, m pral fè yon esperyans. Nou toujou konnen mwen, m toujou bay ti istwa nan prèch mwen, paske anpil fwa, moun nan pa pran anyen, se ti istwa l ap ri nan jistan pou ede l avanse. Gen yon nèg ki di l ap fè yon esperyans, li ta renmen al vizite lanfè. Pandan nèg la di li ta renmen al vizite lanfè, epi li dòmi vre, li gade yon, li wè yon moun parèt, li di l konsa, Ou pa di ou ta renmen al vizite lanfè? Ann ale, m ap mennen w nan lanfè. E mesye a pati avèk li. Yo pati, yo pati, yo pati, yo pati. Lè l rive nan yon gran sal, gade non, li wè tout kalite manje, li wè tout kalite fi. Yo di, avè fi ou vle chita, se a fi sa w ap chita. Pa gen di non, e manje w vle manje. Li di, o, jan yo di lanfè mal epi se konsa lanfè bon? Li di, a monchè, a monchè, se la plas mwen monchè. Ok, li dakò djay pou lanfè. Epi sa pase de twa tan misye vin mouri. Mouri misye vin mouri, zanj rebèl pran misye, yo ale nan lanfè ak misye. E gen youn ki parèt nan pòt la avè yon makak, li fase misye yon makak, li di antre la. Li di, o, lè m te vin premyè fwa, jan bagay la te swa, li di, anlè w te vizitè, kounye a w se moun kay la w ye. Lè w t ale, lè w te vini premyè fwa, w te vizitè, men kounye a se moun kay la w ye, nou ka sèvi avè w jan nou vle. Anba makak yo pran misye yo fè l antre andedan, lè l rive li pa afè manje, fi, bagay, li pa jwenn anyen nan bagay sa yo. Pa pran chans di w ap fè esèy. Kote w ye a bat pou w avanse pi devan tande. Bondye gen pouvwa. Tout glwa se pou li. Tout glwa se pou li. Achimal toujou ap di yon bagay. Se yon pawòl ankourajman. Li di w Divalye gen seremoni l ap fè lakay li. Li voye lopital jeneral a dè 3 fanm ansent pou retire timoun sa a tou vivan pou l fè sa l ap fè a lakay li. Lè anbilans kouri lopital jeneral pou al dèyè 3 fanm ansent sa yo, gen yon kretyèn k ale pami lè 3. Anbilans vini moute 3 fanm ansent sa yo kay Divalye. Lè fanm yo rive, yo moute premye a sou tab e tire timoun nan nan vant li, desann li. Yo moute dezyèm nan e tire timoun nan nan vant li, desann li. Lè twazyèm nan moute, lè yo met men sou vant li, timoun nan mouri anndan vant fi a. Yo di, non, timoun sa a mouri anndan vant manman l, nou pa bezwen timoun sa a. Ebyen, yo desann fi a. Pandan y ap desann mach eskalye kay Divalye, fi a akouche. Li fè timoun nan tou vivan. Lè Divalye rele l, li di konsa, Ki moun ou ye? Fanm nan reponn, Dòk, mwen se yon sèvant de Dye. Ebyen, depi nan epòk sa a, Divalye pran fi sa a, li met lakay li, li di, si Bondye w ap sèvi a ka etire w anba pouvwa pa m nan, pou pa pran pitit sa a tou vivan nan vant ou, fè m wè pitit la mouri, ebyen, travay nan kizin lakay mwen, lè ènmi an anvayi mwen, avèk Bondye w la, w a sove mwen lavi mwen. Bondye beni w wi. Nou gen enpòtans nou kretyen. Ou gen pòtans ou. Byen petèt pòtans ou genyen an, ou pa konn ki jan de pòtans ou genyen. Sèlman, bay Bondye sa k pou li ki se glwa. Lè l fè yon bagay pou ou, di l mèsi epi fè lwanj pou li. Lè w ale w al priye avèk yon moun, moun nan geri, tankou lekòl dominikal maten an, Non, se pa ou menm. Ou pa ka geri moun ou menm. Men tout glwa se pou Bondye. Se Bondye ki geri moun nan. An, w pran bò la, a, monchè, nou sot priye kay frè Jakòb la, li te malad, li leve kanpe. Non. A, monchè, frè Jonas, ou t al priye lakay mwen la, m santi m pa t bon, m santi m pa t twò pi mal non, frè sa. A, enben, bay Bondye glwa. Glwa pa pou mwen. Lòm pa gen glwa, tout glwa se pou Bondye. Ebyen, nan chapit 4 la la, Jonas fè nou santi, si Bondye te detwi vil la, bon, tèt chaje. Men non, pèp la pran konsyans li, li pran konsyans li, yo desann ajenou, wa bay lòd, menm bèt pou yo pa al bay manje. Enben, sèvitè, sèvant, lajenès, dam marye, pran konsyans ou. Kanpe sou yon sèl ray. Kanpe sou yon sèl ray. Ray Chadrak, Mechak, Abèdnego a. Ray Dànyèl la. Lè nou pale w de ray Dànyèl, nou pa di w, bon, Dànyèl te konn priye twa fwa, ou menm fò w priye twa fwa obliga. Non! Ou ka pran yon desizyon se yon fwa pa jou w ap priye. Men yon fwa pa jou a, pa rate. Si se de fwa, pa rate. E konnen sa w ap mande. Aji fwa w. Lè sa a, ou va wè grandè Bondye. Sa n ap mande jèn kretyen ki pran desizyon pou yo sèvi Bondye aswè a? Priyè nou ta sipoze genyen, bon, daprè orè w genyen an, si se de fwa, si se twa fwa pa jou, orè w ta sipoze genyen, ou ta sipoze di, Senyè, Senyè, donnez-moi la foi d'Abraham, daprè Jenèz 22, vèsè 1 a 18. Ou te ka di, Utilisez-moi e ban m vizyon de Jan daprè Apokalips. Ou te ka mande Bondye la patience de Job daprè Jòb 42. Ou te ka mande la mission de Jonas daprè liv Jonas. Ou te ka mande obéissance d'Isaac daprè Jenèz 22 vèsè 7 a 12. Ou te kapab mande courage de Jacob daprè Jenèz 32. Ou te kapab mande la fidélité de Joseph daprè Jenèz 45. E pou fini, hardiesse de Jean-Baptiste daprè Matye 11, vèsè 3. Se la nou rete avèk.